Alo, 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 alo. Ti zanmi Dadou yo, men Dadou nou antre lakay nou nan lè sa. Dadou ap di bonjou, bonjou, bonjou ansanm avèk ou menm ki pral gade videyo sa. E sa depan lè videyo ap rive sou ou tou. Bonswa, bonswa ansanm avèk ou menm. E nou di mèsi ansanm avèk tout moun ki chwazi abòne a chanèl sa nan jou ki pase yo. Nou di w anpil mèsi. Ou menm ki poko abòne ak chanèl la, n ap mande w fè sa pou nou ke ou p ap regrèt si w abòne ak chanèl la. Ke w ap jwenn anpil bon enfòmasyon. Lè w fin abòne ak chanèl la, pa bliye toujou sonje peze men w sou klòch la pou chak videyo nou lage pou ka se premyè moun ki jwenn videyo a. E videyo sa n ap fè a, silvouplè, nou vle w pataje l, pa kenbe l pou w sèl, pataje l, pataje l, pataje l, pataje l. Li enpòtan pou pataje l, li enpòtan. Nou se Ayisyen, mwen se Ayisyen, yo se Ayisyen. Menm si gen nan nou menm ki chanje nasyonalite nou, pa bliye, lonbrit nou te koupe Ayiti. Nou grandi, anpil nan nou menm nou grandi Ayiti, nou leve Ayiti, nou konn reyalite Ayiti, nou pase mizè Ayiti, nou pase anpil mati Ayiti. Viv Ayiti cheri. No matter what, nenpòt jan Ayiti ye, m ap toujou renmen l. Paske se la kòd lonbrit mwen koupe. Se la manman m moun, se la papa m moun, se la frè m, sè m, tout jenerasyon m. Menm si manman m, papa m, sè m, frè m ta pati. Men pa bliye manman m gon papa k te fè l. Li gon manman k te fè l. Papa m gon manman k te fè l. Li gon papa ki te fè l. Jenerasyon m ap toujou Ayiti, l ap toujou la, m ap toujou gen fanmi Ayiti. M ap toujou anvi viv al, anvi ale Ayiti pou m al wè rès fanmi m yo. Wi. Mwen gen 2 pitit. M ta renmen mennen yo Ayiti. M ta renmen mennen yo al benyen nan lamè Ayiti. M ta renmen jou dimanch mwen mete rad sou yo, mwen moute e al sou plas ansanm avèk yo. Mennen yo bwè krèm. Mwen ta renmen pou y al manje pòm kanèl nan peyi yo. Mango, eskize m, mango peyi yo. Bon ti kabrit fri griye peyi yo. Lanbi boukannen nan peyi yo. Kann anana nan peyi yo. Kwokwo nan peyi yo. Nwa nan peyi yo. Seriz nan peyi yo. M ta renmen pou m pran yo, pou m mache ansanm avèk yo, men dan la men, m pa bezwen pou m gon machin blende pou polisye sekirite chita ladan l pou m mennen yo Ayiti. Non. Mwen ta renmen pou m ap mennen yo a la kanpay tou. Pou y al wè rivyè dlo, pou y al benyen ladan yo, mete pye yo ladan tou. M ta renmen pou y al wè kote moun mete bwa dife avèk 3 wòch ap fè manje. M ta renmen pou y al goute manje sa yo tou. Èske nou ban m yon chans? Èske nou bay lòt moun chans? Non, nou pa bay moun chans. Mezanmi, mesye dam, si nou vle fè peyi, gouvènman, bandi, boujwa, se 3 moun sa yo ki kenbe peyi a nan men yo. Si nou vle fè peyi, nou sipoze panse. Nou vwayaje anpil, nou wè kòman lòt peyi fonksyone. Bandi pa ka jere yon peyi. Bandi pa gen plas li. Bandi sipoze anba kòd. Bandi sipoze nan men lapolis. Bandi sipoze kondane. Bandi sipoze ap pran chèz elektrik. Ou menm konpayi telefòn yo, ou ladann tou, ou bokou nan sa k ap pase yo tou. Ou ta sipoze bay bay enfòmasyon. Telefòn bandi sa yo, kote bandi sa yo abite. Lè yo fè apèl yo, kiyès yo ye pou y al pran yo. Gouvènman an tou, si w vle fè peyi, fòk ou repanse, bandi pa ka ap dirije. Bandi pa ka gen plis zam ke lapolis k ap ba w sekirite a. Bandi pa ka jere peyi, bandi ap ede w kraze yon peyi pito. Bandi ap entimide moun, bandi ap fè moun pè sòti. Bandi ap touye moun, l ap kidnape moun. Gade yon jèn fi, 22 zan, moun yo touye, yo fini ansanm avè avni tifi a. Kote papa l? Y ap pase mizè ansanm avè l. Li pa gen manman. Manman l mouri 12 janvye. Kisa nou fè? Nou vyole l, nou bat li, nou imilye l, nou touye l. Kisa nou fè? Nou di l pa anyen, n al jete l sou yon pil fatra pou mouch. Tout tenten sou li. Ki jan de imilyasyon nou ba li? Nou lage l touteni sou yon pil fatra. Sa se mechanste. Sa se yon gwo krim pou tout moun leve kanpe nèt. E pou bagay sa pa fèt ankò. Gen lòt krim ki fèt toujou, ki fèt avan, ki pi rèd tou, ki pi rèd, pi di. Nou pran 2 ti jèn, nou touye yo, nou mete dife sou yo. Èske yo jwenn jistis? Non. Fòk leta ka bay jistis. Nou la pou n bay jistis. Nou pa ka kite se pèp la ki pou fache, ki pou al mete dife, ki pou al brile, ki pou al fè dezòd nan peyi a. Si leta, gouvènman pa pran plas li an men pou l fè sa l sipoze fè, ap toujou gen kraze brize. Fòk bandi sa yo al nan prizon. Twòp san koule, twòp moun mouri. Pèp ayisyen pa ka tounen nomad anndan pwòp peyi l. Nou gaspiye jenès peyi a. Nou gaspiye avni peyi a. Jenès la tounen yon papiyon, yon toutrèl k ap vole tout kote. Nou fè jenès la mechanste. Nou imilye jenès la. Gen anpil paran ti malere k pase mizè a pitit li, k ap vann dlo, vann pistach, zaboka pou elve pitit li. Demen si Dye vle pou pitit li ta rive nan yon pozisyon pou ede l, nou touye yo. Nou pa ba yo chans. Li pa fè sans. Yo pa gen wout pou yo pase. Yo pa gen lopital lè yo malad pou y al nan doktè pou pran swen yo. Yo pa gen dlo potab nan peyi a. Nou pa gen yon bon edikasyon n ap ofri yo. Souple, nou gaspiye avni jenès la. Jenès la vin tounen an manfouben. 20, 15, 16, 17 an. Yo pa pè pou yon granmoun 60, 70 an, 80 an menm. Nou gaspiye yo pou yo jwenn lamanjay, pou yo pote lakay yo. Lè m te Ayiti, lè m t ap leve, m pa t konn wè tout bagay sa yo. Nou gaspiye pwòp pitit malere yo twòp. Nou imilye yo twòp, nou touye yo twòp, nou maltrete yo twòp. Li lè li tan. N ap mande yon chans pou Ayiti. Nou pa ka viv ladan l ankò. Fòk Ayiti chanje. Fòk nou chanje l. Si n vle fè peyi, fòk nou chanje l. Mesye nou malonèt, nou mechan, nou kriminèl. Nou pa mete pwòp zantray nou nan plas chak jèn, chak frè ak sè yo touye anndan peyi a. Èske nou gen zantray manman, nou gen zantray papa, èske se moun nou ye tout bon vre? Èske n ap fè peyi tout bon? Kòman pou n ap fè peyi pou se bandi k ap dirije, bandi ap arete moun yo akize, bandi ap mennen moun nan komisarya? Li pa fè sans. Li se yon gwo wont. Kòman w vle pou lòt nasyon respekte w? Kòman w vle pou Sendomeng respekte w ki vwazen w nan? Kòman w vle pou lòt peyi respekte nou lè n al lakay yo? Non. Non di non. Pa bliye, boujwa yo gen viza, pitit yo ap, eskize, pitit yo ap etidye nan gwo peyi. Gouvènman an gen viza. A nenpòt lè bagay la mare l pa ka viv nan peyi a ankò, l ap chape poul li. Bandi w ap rete la ansanm avèk pèp la. Pèp la ap mache pran w. Èske moun sa yo k ap fè w fè dezòd la ap pati avè w, y ap ba w viza pou pati? Non. E menm si yo ta gen posiblite pou yo ba w viza, Ameriken p ap kite w vin nan peyi yo a. Kanada p ap kite w vini. Paske ou reprezante yon danje pou yo. Lafrans p ap kite w antre. Nenpòt lòt peyi, depi yo konn se yon chimè ou ye, ou p ap antre. La Sendomeng p ap kite w antre. Brezil, Chili, yo p ap kite w antre. Ou se yon bandi, ou se yon danje ou ye. Nou pa ka fè moun pè viv nan peyi a. Se la nou te fèt, se la Bondye te kale nou, se la pou n fèt. Tout moun pa ka leve pati kite peyi a. Jounen jodi a kote moun pa vle di a demen si Dye ve ankò. Moun ap di w a demen si bandi vle. On peyi pa ka redwi konsa avèk bandi k ap dirije l. Nou pa ka viv konsa. Fòk sa chanje. Fòk nou antre nan konsyans nou pou n fè peyi a mache. E nou byen ka fè peyi a mache. Si w se yon bon moun, ou vin travay pou peyi a tout bon vre. Pèp la ap vote w. Bandi pa ka ap vin bay moun presyon. Bandi pa ka ap pral ranpli bilten pou ou nan biwo de vòt. Non. Bandi pa ka plis ke polis nan yon peyi. Anpil polis pè pale malgre yo gen enfòmasyon nan men yo piske nou mete bandi yo nan plas ki pi wo pase yo. Gen anpil polis ki ap travay Ayiti, se paske yo pa gen mwayen. Menm si lè nou vle peye yo a, nou peye yo, at least yo jwenn ti degouden an. Nou fè yo mouri anpil tou. Yo riske vi yo anpil tou. Mesye, fò n chanje. Fòk nou gen yon nouvèl Ayiti. Fòk nou gen yon nouvèl Ayiti. Moun pa ka ap viv konsa. Fòk peyi a chanje, fòk nou repanse, fòk nou fè peyi a yon lòt fason. Nan tan sa, nan syèk sa moun ap viv la, nou pa ka viv konsa ankò. Aba zenglendo, aba asasen, aba kidnapè, aba vòlè, aba chimè, aba bandi. Viv Ayiti cheri. Ayiti mwen renmen w. Ayiti mwen apresye w. Zanmi mwen yo, frè mwen yo k ap viv Ayiti, kouraj. Trè byento, Bondye ap vin delivre w. Mwen konnen w ap soufri lontan. W ap pase anpil mizè. Ou imilye anpil. Ou grangou anpil. Ou pran mizè. Pitit mouri nan zantray ou. Paske w pa gen kòb pou peye lopital. W ap soufri a maladi, ou pa ka al lopital, ou pa gen marenn, ou pa gen parenn. Pitit ou pa ka frekante gwo lekòl paske se yon machann pistach ou ye. Yon machann dlo, yon machann aleken. Bondye tande kri w la. Bondye tande soufrans ou a. Ou mèt pran kouraj. Bondye ap vin delivre w. L ap vin mete w deyò nan sa w ye a. Fòk peyi a chanje, fòk gon evolisyon, fòk gon revolisyon ki fèt. Si se 2, 3, 4 mil moun ki pou mouri nan yon jou, l ap mouri pou n delivre. Bandi pa ka plis pase yon pèp. Yo ba yo zam pou yo fè nou pè. Men pa bliye, lè jou a rive pou pèp sa leve kanpe. Yo pap konn afè zam, y ap mache pran w a dan, a kouto, a wòch. Zam ou ap nan men w ou pap ka tire. Rèy ou ap fini. E fò l fini. Li gen pou l fini. Pran kouraj fanmi mwen yo. Zanmi mwen yo, frè mwen yo. Papa Evelyne Sincère, pran kouraj. Bondye gen pou l di mo pa l la pou ou. Pou pitit ou a, yo imilye a. Yo jete sou pil fatra a. Bondye tande kri fanmi sa, l tande rèl fanmi sa. Ayiti cheri, mwen renmen w. Ou sou kè m. M ap viv pou ou. M anvi retounen lakay mwen. Mwen anvi al pran repo lakay mwen. I love you Haiti. Mwen renmen w. Ma patrie. Mon pays Haïti. Vive Haïti. Haïti patriyòt. Mezanmi, se te yon plezi pou m te fè videyo sa avèk nou. N ap rewè yon lòt fwa ankò pou yon lòt pi bèl videyo. I love you Haïti. Bye.